Bondye ki nan nou tout, mwen mande pou ba nou kouraj. Ba nou kouraj pou nou pa kwè nan tèt nou. Ba nou kouraj pou nou konnen nou genyen 24 èdtan, nou ka achieve kenenpòt sa nou mete nan tèt nou pou nou achieve. Ba nou kouraj pou nou batay avèk boujwazi yo ki bezwen peze nou, ki kenbe nou nan malere. Ba nou kouraj pou nou retire chèn slavery a nan tèt nou. Ba nou kouraj pou nou konnen nou deja fèt successful, nou ka accomplish kenenpòt bagay nou mete nan tèt nou. Ba nou kouraj pou nou gade moun ki di nou ke nou pa ka accomplish anyen, pou nou konnen Bondye te fè nou pou nou accomplish tout sa nou gen accomplish. Ba nou kouraj pou nou batay avèk snake ki nan lavi nou, snake ki wè w sa Bondye ba ou, men ki ta bezwen retire sou ou. Ba nou kouraj pou tout moun k ap ba nou manti nan lavi nou, pou nou ka padone yo, paske yo pa konnen ki pawòl Bondye deja mete nan yo. Ba nou kouraj pou nou ka ede gran nèg yo k ap peze peyi an pou yo pran konsyans. Peyi sa s on ti peyi ki bèl, plis nou peze li, pi mal nou fè li. Ba nou kouraj pou nou padone tout moun ki gen move panse, ki panse se tèt yo pou yo wè senpleman. Ba nou kouraj pou tout moun k ap dèyè fè nou mal lè nou konnen ke nou gen bon kè. Ba nou kouraj lè nou padone moun, moun nan panse se yon opòtinite pou l pran avantaj. Ba nou kouraj pou nou kenbe move zanmi lwen nou, menm ke nou konnen nan kè nou, nou se bon moun. Ba nou kouraj pou tout Ayisyen mete tèt ansanm pou yo ede Ayiti avanse. Ba nou kouraj pou nou konnen kenenpòt moun ki nan lavi nou, ki fè nou mal pou nou padone yo, menm ke n ap kenbe yo lwen, poutèt nou konnen se sèl lè nou kenbe yo lwen, si yo pa travay nan tèt pa yo, yo p ap ka korije tèt pa yo. Ba nou kouraj pou nou chanje kè nou chak maten, pou nou pran opòtinite Bondye ba nou, pou nou ka develope yon lòt bagay ki diferan nan lavi nou. Ba nou kouraj pou nou konnen kenenpòt lè nou wè moun ki gen kòb, pou nou pa fè rayisab avè yo. Ba nou kouraj pou nou prepare Ayiti pou dyaspora vini, pou l develope peyi li, pou li menm ka enjoy peyi li. Ba nou kouraj pou nou renmen moun ki pa renmen nou, moun ki gade nou pou wè nou se moun pòv. Ba nou kouraj paske nou konnen peyi nou pòv vre, but nou pa sipoze pòv nan mantalite. Ba nou kouraj pou nou ede Ayiti ansanm, pou nou mete tèt ansanm. Ba nou kouraj pou nou konn tout sa nou sipoze fè chak jou. Ba nou kouraj lè nou panse nan tèt nou nou pa kapab fè yon bagay, lè Bondye deja di nou nou kapab. Ba nou kouraj lè nou pa panse nou gen success, lè Bondye deja mete success anndan nou. Ba nou kouraj pou nou ka overcome tout obstacle ki vin nan lavi nou. Ba nou kouraj pou nou ka ede tout koulèv ki vin nan lavi w, pou ka ede koulèv yo san koulèv yo pa mòde w. Ba nou kouraj pou nou ka ede chak grenn moun ki pa panse sa yo vo. Ba nou kouraj pou nou padone moun ki fè nou mal chak jou. Ba nou kouraj lè nou panse ke se lòt moun ki fè nou mal, lè se nou menm k ap bay kout lang sou lòt moun. Ba nou kouraj pou nou gade tèt nou anvan nou kòmanse jije lòt moun. Ba nou kouraj pou moun ki renmen zen epi yo di yo pa renmen zen. Ba nou kouraj pou moun k ap fè tèt yo sòt san yo pa konnen opòtinite Bondye te mete pou yo. Ba nou kouraj pou nou ka vin bon bon moun chak jou. Ba nou kouraj pou nou ka delivre Ayiti. Mwen kwè nan nou. Let's get it. Sòti nan mizè pou w vin rich. Imajine w leve ou fèt nan yon peyi pòv kote pa gen anyen pou manje. Imajine w kounye a, apre yon nonb de tan, doktè sa a li menm, misye arive fè siksè, li vin rich. Sispann ap plenyen. Vin aprann plis pou devlope kisa Bondye mete nan ou pou fè siksè. Ou menm ki ta renmen aprann de doktè Jamison Pierre Louis, ou ka achte liv sa. Li vann sèlman 25 dola, shipping nan enkli ladann. Ou ka peye pa rapò a PayPal. Ou wè email lan, ou menm ki ta renmen aprann de misye sa pou w vin rich tou. Anyen pa enposib, si li fè l, ou ka fè l tou. Ou ka kòmande liv sa sou Amazon. Osinon swiv mesye sa sou tout rezo sosyo yo, paske li se modèl jenès la. Ou menm ki ta renmen fè siksè, ou menm ki an Ayiti, ou menm ki nan peyi etranje ou se Ayisyen, anyen pa enposib, si yo fè l, nou ka fè l tou. M ap tann nou, ou menm pran kouraj ou a de bra, li liv sa, ou p ap regrèt. Mwen kwè nan ou! Ann ale!